Ou menm ki ta renmen reyalize yon bagay nan lavi w pou 2024 lan, ou gen plizyè bagay pou w fè lakay ou, k ap bon pou ou, k ap pèmèt ou fè yon ti ekonomi anplis. Bagay ou gen pou fè lakay ou, ou gen pou kontwole depans ou yo. Gen moun ki depanse san bezwen. Gen moun ki gen dwa gen yon kòb ki tonbe nan men yo la. Depi moun nan gen kòb la k tonbe nan men yo, tèt yo cho. Kòb la tonbe nan men yo pou 1, pou 2, yo gentan al depanse kòb la. Ale nan restoran, ale nan shopping, ale nan bar, yo boule kòb la. San ke yo pa konnen pou yo ta sere yon ti bagay ladan l. Pase ou pa ka ap viv pou pa gen anyen nan lavi w, pou pa gen anyen ditou, kòm yon swadizan yon byen. Ou konprann? Yon moun k ap viv konsa, mèt di s on moun ki echwe. Ou pa ka ap viv konsa. Fòk ou genyen sa k rele ekonomi. Ou menm ki ta renmen reyalize yon bagay, ebyen videyo sa e pou ou menm. Ou genyen pou w kontwole depans ou yo. Ou pa depanse san bezwen. Gen moun ki depanse san bezwen. Ou dwe bay tèt ou yon prensip. Pa egzanp, si ke ou ta gen yon bagay pou w achte, ou pa achte tout bagay yo yon sèl kou. Mwa sa, si ke ou pa gen sandal, ou gen dwa achte yon sandal. Men ou pa leve, si w touche 200 dola, ou pa leve 100 dola pou w al achte, pou w fè shopping sèlman. Ou pran 20 dola ladan l. Ou konnen w resevwa 200 dola pou mwa a, pa egzanp, ou konnen w ap travay pou 200 dola, ebyen si w bezwen fè tèt ou plezi, ou pran 20 dola ladan l, piske ou pa gen sandal, ebyen ou achte yon sandal. Lòt mwa, si ke ou te gen yon lòt bagay pou w achte, ou gen dwa pran yon 50, yon 10 dola, ou achte l. Men ou pa achte tout yon sèl kou. Ou achte youn pa youn. Lòt bagay ankò ou dwe fè, ou dwe ralanti sou restoran yo. Gen anpil moun, anpil mesye, anpil fi, yo fè tout vi yo se manje nan restoran sèlman. Yo pa konn sa k rele monte chodyè lakay yo. Lè ke ou chita ap pede manje nan restoran, m pa di moun pa manje nan restoran. Wi, ou dwe fè tèt ou plezi. Men lè ke ou gen yon abitid, chak tan, vire tounen se restoran, vire tounen nan se restoran, ou depanse plis kòb. Wi, ou depanse plis kòb daprè mwen menm. Ke faut-il de tan, ou ale nan makèt lan, ou achte bagay, selon manje w ap fè, ou achte bagay, e lè w achte a, rès yo ap rete. Ou p ap itilize tout on sèl kou, rès yo ap rete pou lòt manje. Ou konprann? Ou fè on ti manje lakay ou, manje an fanmi, ou konprann? Men lè ke w ap pede ale nan restoran, fè kòmand, ale nan restoran, fè kòmand, ou depanse plis. Yon moun konsa, ou p ap janm ka reyalize anyen nan lavi w. Lòt bagay ankò. Mesye ki renmen al nan bar yo. Bar kote yo vann bay bwason, bay byè, bay sa yo. Mesye ki renmen bay sa yo, ki renmen byè, ki renmen fimen tou sa. Moun sa yo, li difisil pou moun sa yo reyalize yon bagay nan vi yo. Paske yo bay tout yo menm nan bwè byè, nan fimen sigarèt, e le pli souvan, pafwa yo ale, y achte pou lòt zanmi tou, ou konprann? Pa, li t ap vrèman lèd tou, si ke w ale yon kote, pou moun nan e zanmi w li ye, epi tou pou l ap bwè, ou p ap bwè. Li t ap vrèman lèd. M panse si nou evite bagay sa yo tou, l ap bon pou nou tou. Aprann bay tèt nou yon prensip. Lè nou travay, nou resevwa kòb nou, aprann konnen kòman pou nou jere kòb la. Se pa pran tout kòb lan, nou gaspiye l yon sèl kou, epi apre sa pou nou pa reyalize anyen nan lavi nou. Aprann kontwole manje nou tou. Si ke nou te konn manje vyann chak jou, ebyen ralanti sou sa tou, paske vyann, se vre vyann bon pou kò a. Men si nou bezwen reyalize yon bagay tou, fòk nou kontwole bouch nou. Si nou te konn manje vyann chak jou pou mwa, manje vyann de fwa nan, manje vyann de semèn nan mwa. Si jodi a nou kwit, demen nou pa kwit. Jodi a nou kwit, demen nou pa kwit. Sa se daprè mwen menm. Si nou ta bezwen reyalize yon bagay nan lavi nou vrèman, nou dwe kontwole bouch nou, kontwole depans nou, kontwole sòti nou. Sa ap vrèman bon pou nou si nou ta renmen reyalize yon bagay. Sispann soti an foul. Paske lè nou soti an foul, nou plen zanmi nou soti an foul, se yon depans li ye anplis. Se yon depans li ye anplis. Paske ou pa ka ap achte pou pa achte pou zanmi an tou. Li t ap parèt, li t ap parèt lèd. Fòk nou kontwole tout bagay sa yo. Se konsèy mwen, m pote pou nou, ou menm ki ta renmen reyalize yon bagay, kontwole depans nou yo, kontwole sòti nou yo, kontwole bouch nou. Ok? Pa bliye pataje videyo a pou yon lòt zanmi w kapab wè l. Tchaw!